Se ak tristès, avèk anpil dlo nan je, pou gen yon zanmi pwòch ou, konsa tou li kapab yon fanmi w. Dènye jou w pral wè l la, se anndan yon sèkèy. Sa tris anpil anpil. Nou fè videyo sa, se nan okazyon pou n di w tout fanatik William Désir, ki se Kòmandan Bout, tout fanatik Café Créole TV, tout fanatik sineyas yo. Nan videyo sa, ou pral konn ki dat antèman Kòmandan Bout ki se William Désir. Ou ta renmen al rann atis lan yon dènye omaj? Gade videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Kibò l ap fèt, nan ki andwa e ak kilè. E nan fen videyo a, m ap esplike w yon istwa yon jèn demwazèl ki te fin fiyanse. Nan demen si Bondye vle l pral marye, epi mesye lanmò frape pòt kay li. Atout li t ap plenyen bay mesye lanmò, podyab. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. M ap mande w si w se yon nouvo sou chanèl la, pa ale, abòne ansanm avèk chanèl la e m pwomèt ou ke ou p ap regrèt. Nou p ap di anyen ankò, an nou antre nan videyo a. Tout moun konnen atis la ki se William Désir, nou plis rekonèt li sou non Bout oubyen Kòmandan Bout. Si w se yon fanatik Dil pou Dil, ou deja wè de atis m ap pale a. Konsa tou, si w pa t konn gade feyton an, m ap mande w prete m atansyon pou w swiv kisa k pral fèt la. Jenn gason sa a, ou menm ki potko gade videyo kote m t ap esplike kijan l te fè mouri e kisa l te kite kòm mesaj avan l mouri, mwen envite w al gade videyo sa a sou chanèl la. Vrèman non l ki se William Désir, atis lan fèt 1994 e atis lan desede 11 avril 2021. Gon pakèt fanatik ki ta renmen al nan antèman, se nan okazyon sa mwen fè videyo sa. N ap di w, ou ta renmen al rann atis lan yon dènye omaj paske se ou te renmen l anpil. Konsa tou, se lè atis lan mouri nou demoutre nou renmen l. Men m ap di w, atis ou renmen an se ba l love la toutotan l sou tè a. Ou menm ki aletranje, ou ta renmen fè yon fanmi w patisipe nan antèman an? Gade videyo a, w ap konn tout bagay. N ap di w antèman sa, l ap fèt Laplèn. Nan yon legliz ki rele Imo. Li dirije pa pastè Romain a Julien. Pastè sa trè koni depi w rive Laplèn, nan yon blòk ki rele Duvier, w ap jwenn li. Antèman sa ap fèt samdi k ap premye me 2021 a 2 zè PM. Ou menm ki ta renmen al rann atis lan yon dènye omaj, jan m sot di w lan, samdi premye me, al bay atis la yon dènye omaj. E m kwè si w se yon fanatik Dil pou Dil, e m kwè w ap fè sa. Ou menm ki Ayiti, antèman an l ap fèt Laplèn. Gon pakèt fanatik ki t ap mande ki jou antèman ap fèt. Se nan okazyon sa nou fè videyo a. Ou menm ki ta renmen ale, jan m sot di w lan, antèman ap fèt samdi premye me 2021 a 2 zè PM. Al rann atis lan yon dènye omaj nan legliz Imo. Li dirije pa pastè Romain A. Julien nan blòk Duvier. Konsa tou ou pa Ayiti, ou renmen atis lan anpil, kite mo paw la nan espas kòmantè a. Paske tout fanmi atis lan li menm lap wèl. M konnen nou te renmen Bout anpil pou jan li tap bay plezi men domaj kòmandan Bout wale. Kòmandan Bout ale vre, men sa fè nou mal anpil, anpil. Lè w wè yon moun ki te pwòch ansanm avè w, pou wè l separe, e nou p ap janm wè l ankò. Selon zèv ou te konn fè sou tè a, selon kote l ale a, ou menm nou ka kwaze. Pou n rakonte w istwa jèn demwazèl ki ta pral marye a, kote l te fin fiyanse, avan jou maryaj li, mesye lanmò frape pòt lakay li. Lè mesye lanmò frape pòt lakay li, li resevwa l. Mesye lanmò ap pale ansanm avè l. Men mesye lanmò te parèt ansanm avèk yon kaye nan men l. Jèn demwazèl la resevwa mesye lanmò trè byen. Li ale l fè manje pou li, li ba l ji. Li resevwa byen. Apre mesye lanmò fin manje, mesye lanmò fè yon ti chita, l ap kabicha. Dòmi ale avèk mesye lanmò. Lè demwazèl la wè sa, demwazèl la pran ti kaye ki te nan men mesye lanmò a, ansanm avèk tout plim nan. Lè demwazèl la ouvè kaye a, li wè se non l k an premye ki pral mouri. Demwazèl la sitèlman sezi, li kòmanse kriye. Li di non m poko ka prale, men mesye lanmò li menm l ap dòmi. Non paske m demen si Dye vle mwen pral marye. Demwazèl la sitèlman boulvèse, l ale, li efase non l nan kòmansman paske mesye lanmò li te gen yon lis moun ki ta pral mouri. Demwazèl la efase non l ki te an premye a. L ale, li mete non l an dènye. Epi li mete ti kaye a menm kote l te pran l nan. Lè mesye lanmò pantan, mesye lanmò di l, Mwen remèsye w anpil, anpil. Paske ou resevwa m lakay ou, ou ban m manje, mwen bwè jiskaske m fè yon ti dòmi. Men pou tout sa w fè pou mwen, m ap di w, se mouri w ta pral mouri. Men, pou sa w fè pou mwen, non w te nan tèt kaye a, m p ap kòmanse anvan ankò, anlè ankò. M ap kòmanse an dènye pou jiskaske mwen rive sou ou. Kisa k rive la? A tout sa demwazèl la fè, se demwazèl la ki mouri. Mesye lanmò al kontinye kòmanse nan dènye bout la. Poutan demwazèl la te efase non l nan premye a, li mete l nan dènye, men podyab demwazèl la mouri. Se yon fason pou m di w, Depi mesye lanmò parèt lakay ou, li p ap bezwen konnen si w te prepare, si w potko marye, ki laj ou te genyen, èske w te gen pitit. Depi se ou menm li vin chache, li prale. Men, nan okazyon sa, m ap di w, prepare w. Paske ou pa konn kilè mesye lanmò ap frape pòt kay ou. Bagay la se asepte Jezi pou lè lanmò frape pòt kay ou, pou l kapab jwenn ou tou prepare. Amèn. Ann gade ti bout videyo kòmandan bout ansanm avè m. Tchaw. Konfyans, wè sa m vle di w lan? Yo, ou kanpe la, man, nigga. Yeah, mesye pa kon bal non. Mesye pa n pa pete. Yo, Bazo, kap fè tèt ou. Menm bal m pa gen la. Bazo! E nèg ki gonfle k pete e bòs la. Pa manje pa pa pa. Koute, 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 koute. Banm zam nan, banm zam nan. Talè, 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 Bazo, talè, ranje bouda nou, pa fout nou bal. Kaka, Bazo, ranje kò nou, malfektè. Fout bal, fout nèg, fout ti woy. Antouka, bòn chans! Ap vin di pou moun pete, gen moun ki gonfle la. Mesye, tout nèg swiv mwen non. Ebyen pa gen cho non. On bòs likid ou ye. Se fò n veye nou wi mesye. Ah ti dominiken. Patnè m. Tout bagay anfòm wap trete. Oh zòzò map zòzò patnè m. Gen kòb m depale avèw monchè. Gen bagay. Bòs serye. Jan. Je klere. Map byen vire la mwen menm. Mesye gon bagay pou m fè nan baz sa la wi. Sa gen la jeneral. An palan de Dema Fidèm. Ah Sa mouri? Non non tande tande. Kòm lè Ti Jwe a te mouri an, nou te fè yon ti bagay pou li. Granmay? Ya, nou te fè yon ti omaj, fè yon ti chante. Kòm ou te bay yon ti bagay. Sa vle di, m te vle pou lage yon ti bout bagay konsa pou Dema fete. Oh, Dema, Dema ap lage pou Dema, monchè. Sa m di w. Fò l ay anvan. Ah, kite nèg a trip, monchè. Ti Dominiken, w ap trip kounya, wi. Li gen nan men, wè. Se bagay blan l ap achte. Ah monchè, e lajan vèt ki nan men nou. M dakò wi, anben kòmanse non men m bezwen Dema. M te ekri pou misye, m pa te ekri pou Dema non, m ap freestyle. Ah, freestyle men, lage yon ti bagay jis pou satisfè m menn. Ebyen ok. Dema w ale! Nou pa regrèt ou, ou pa t janm jere baz, m pa konn kote ou ye, ou te mèt mouri ou pa, enben monchè rest in peace. Yeah, wè m. Sa fè la menn? Oh! Sa fè la menn? Omaj wi Dema. E kounya Dema fini mouri tande patnè m. Ah bòs sa pete bal anlè tande frè. Pa satisfè bòs la. Mesye eskize m ap fè de twa bal pou Dema fidèl. An zam wi bòs sa.